Mwen mete yon videyo, mwen pibliye yon videyo resaman kote ke mwen di si mwen te prezidan peyi Dayiti, men a ekip moun mwen t ap chanje peyi a. Mwen mete lis moun yo sou ekran, mwen bay rezon k fè m chwazi yo. Men, mwen jwenn anpil reyaksyon nan men anpil moun. Mwen li anpil kòmantè kote ke genyen moun ki mande, Doktè Lamour, èske w ap genyen moun tankou Himner Réby nan gouvèneman w lan, Wendy Phel nan gouvèneman w lan, Etzer Emile nan gouvèneman w lan, ak Michel Soukar? Gen lòt ki di retire yo paske yo gen move istwa. Enben, jodi a, ann pale ak verite, bon sans ak vizyon mwen pou peyi a si mwen te prezidan. Kite mwen salye w, mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, sikoterapet ki gen lisans pou pratike sante mantal, otè plis pase 30 ouvraj gras ak Bondye. E kite mwen di w ke chanèl sa a pa la pou fè buzz, li pa la pou fè zen, se yon chanèl ki la pou reflechi. Nou reflechi nan domèn istorik, pou nou gade istwa peyi nou, zansèt nou yo, kisa nou ka aprann de yo, kòm moun ki te ba nou peyi sa a, e kòman nou kapab sèvi avèk sa yo te fè pou nou fè peyi a vin pi bon. Nou fè apwòch espirityèl tou, mwen kwè nan Bondye, mwen renmen Jezi, Jezi Kris se modèl mwen, mwen pa kwè nan relijyon, mwen kwè nan Jezi Kris, se li menm ki sovè mwen ak Senyè mwen. Mwen respekte kwayans tout moun, si m te prezidan peyi a, mwen t ap papa tout moun, piske m se papa tout moun, fò m bay tout moun manje, tout moun pwoteksyon, tout moun opòtinite pou yo kapab reyisi nan lavi. Donk, mwen valorize kwayans moun, mwen respekte kwayans moun, men mwen menm, mwen kwè nan Bondye, mwen kwè m fèt a imaj Bondye. Antanke moun ki fèt a imaj Bondye, mwen ka domine, mwen ka miltipliye, mwen ka kreye, mwen ka inove. Mwen kwè sa. Ok, paske m fèt a imaj Bondye. Imaj la te pèdi nan Adan, lè yo te fè mal, Jezi vini, li restore imaj la, e konyela mwen kapab domine, miltipliye sou latè. Nou fè apwòch kontektyèl tou, gade reyalite peyi a ap viv, epi konyela deside kisa n ap fè, idantifye pwoblèm yo, defini pwoblèm yo, eksplore solisyon, aplike yon solisyon, epi evalye pou wè si solisyon nou te aplike a li bay rezilta. Lòt bagay ankò ke nou fè, nou fè apwòch syantifik. Mwen sèvi avèk apwòch syantifik pou mwen fè doktora mwen, pou mwen fè metriz mwen nan domèn sikoloji avèk konsèy. Donk, mwen wè avantaj nan apwòch syantifik yo pou nou kapab fè yon peyi ki inove. Donk, mwen se yon lidèchip, mwen kwè nan lidèchip kolektif, yon gwoup moun e yon vizyonè. Donk, jodi a, yon fwa ankò, m pral reponn anpil moun ki poze m kesyon, poukisa m gen Himner Réby, retire yo nan, retire Himner Réby, retire Wendy Phel, retire Etzer Emile ak Michel Soukar nan gouvèneman w lan. Jodi a, ann pale ak verite, bon sans ak vizyon. Paske si mwen te prezidan Ayiti, mwen pa t ap fè chanjman sou rimè, men m ap fè chanjman sou prensip ak pèfòmans. Nan chak gouvèneman, ap toujou gen kritik, ap toujou gen moun ke gen moun nan sosyete a k pa renmen e oubyen yo renmen. Gen moun ki renmen w, gen moun ki pa renmen w. Se lavi. E anpil fwa moun ki pa renmen w yo, se paske yo pa konnen sa yo, valè sa yo rejte a. Si yo te konn valè l, yo pa t ap rejte l. Men yon prezidan pa dwe tande tout bri. Hein, yon prezidan pa dwe tande tout bri. Li dwe tande twa bagay, konsyans li, vizyon li, ak pèp li. Donk, m pral pran tan pou n gade non pa non, avèk respè ak jistis, paske se depi konyela pou m montre w ke mwen gen jistis. Mezanmi, yn fwa ankò, mwen di nou, c'est un rêve. Se reve m ap reve si m ta prezidan, men kisa m t ap fè. Ok? Se reve m ap reve, wi, byeneme. Reve m ap reve, pèp ayisyen. M pa di m pral kandida à la présidence. Je dis, si j'étais le président. Donk, mwen t ap fòme ekip sa, men m pa prezidan. Ekip sa gen tan pa ka m fòme. E nan rèv mwen ye, wi. An nou gade kisa yo di konsènan Himner Réby ki fè m ta dwe pa genyen l nan gouvèneman m nan. Hymne Réby. An nou kòmanse ak Hymne Réby. An nou kòmanse avèk Hymne Réby. Ban m mete foto Hymne Réby sou ekran an pou nou kapab wè li. Ok. Nou gen Hymne Réby sou ekran an. Hymne Réby pase de reprezantasyon an tèm de ki moun li ye, konpetans li, kapasite li, sa li fè nan peyi sa a. Li te yon ansyen militè nan Lewopa, lè te gen lame Dayiti. Li te konn fè yon emisyon spò nan domèn spò. Li te jwe wòl sekretè deta sou Privè. Li te fè yon bon travay nan etabli sekirite pou te kapab gen eleksyon pou fè dèfen prezidan Jovenel prezidan. Li gen anpil konpetans nan domèn militè. Li se yon moun ki disipline, ki gen kontwòl, ki gen kouraj. Men sepandan gen anpil moun ki di m li pa dwe nan gouvèneman m nan. E ki rezon ke yo ban mwen? Yo di m gen 2 gwo rezon k fè sa. 2 gwo rezon k fè sa. Nimewo 1, yo di mwen ke Hymne Réby, malgre eksperyans li, malgre disiplin li ak kouraj li, li se yon woule m de bò. Li se yon woule m de bò. Li pa genyen pozisyon fiks. Rezon k fè moun sa yo kwè konsa, yo di li toujou nan plizyè gouvèneman. Yo ban m yon egzanp, yo di resamman, lè yo t ap nome CPT a 2 zan de sela, 2 zan de sela, li te youn nan aktè prensipal, youn nan aktè yo ki te kontribiye nan ba nou CPT sa. Apre sa, li vin kritike CPT a. E apre sa, se li menm ankò ki al etabli sekirite pou CPT a te ka swadizan rantre nan pozisyon li. Donk, yo di ke Hymne Réby se yon moun ki woule m de bò, ou pa ka al fè yon gouvèneman serye pou mete yon moun tankou Hymne Réby ladan l. Men mwen menm lè m t ap chwazi Hymne Réby a, m te gentan di nou m pa chwazi l pou pozisyon politik li, mwen chwazi l antanke yon ansyen militè ki gen eksperyans, disiplin ak kouraj, ki gen konesans. Moun yo di si ou mete yon moun tankou Hymne Réby nan ekip ou, li ka ba w yon koudeta, paske li te eseye fè yon koudeta deja lè l te nan Lewopa. Donk, mwen menm kounye la, si m ap mete yon moun nan gouvèneman m, si m ta prezidan, m t ap fè si ke m t ap mete moun nan nan yon bon kad e m t ap genyen limit klè li kapab sèvi nan gouvèneman m nan, e m t ap gen limit klè pou montre ke kòman li te kapab sèvi pou sekirite ak defans peyi a. Donk, si l dakò limit mwen yo, pa bliye m di w antanke prezidan, youn nan premye dekrè ke m ta pral pran, se pèn de mò. Depi mwen menm kòm prezidan, avèk ekip k ap gouvène ansanm avè m nan kòm prezidan, vyole lwa yo, yo trayi peyi a, yo nan kòripsyon, donk pann yo an piblik. M ta premye moun pou yo pann si m ta fè sa. Donk si yon moun pral nan gouvènman m nan, ou dwe parèt ou, si w nan woule m de bò, w ap mouri. W ap mouri an lagan, lwa ap touye w. E pa mwen ki pral tiye w non, paske n ap pral pran yon dekrè pou mete pèn de mò. Pèn de mò. Donk se rezon e rezèv sa yo anpil moun genyen. Men pa bliye m di nou, gouvènman m ap konstwi a si m te prezidan, mwen t ap gouvènman, e pa yon gouvèneman ki t ap baze sou kantite, men se yon gouvènman k ap baze sou efikasite. Mwen di nou deja se 12 moun sèlman m ap bezwen kòm minis. Selon istwa peyi a, konn gen 18, konn gen 24, mwen m ap bezwen 12 sèlman. Donk m pa ka met tout moun nan gouvèneman an. Genyen moun m ap sèvi avèk yo nan lòt domèn. Nan lòt domèn. M ap bezwen 12 minis e 6 sekretè deta. Donk se pa kantite gouvènman ak konbyen moun ki ladan l ki enpòtan pou mwen. Men m ta renmen tout moun ki nan gouvèneman an, si yo te fè erè, se ki leson yo aprann de erè yo a. Pou yo sèvi peyi a olye yo sèvi tèt yo. Dezyèm moun ke yo di m mwen pa dwe genyen nan gouvèneman m nan, se Wendy Phel. Gen moun ki di Wendy Phel twò awogan. Bon, ou konnen gen moun k ap fè entèpretasyon pa yo. Mwen menm, petèt pa, petèt pou mwen menm, alò, anvan m bay opinyon mwen, se sa moun yo ap, kèk moun rapòte mwen, m ap di sa, Wendy Phel twò awogan, sa se premye agiman moun sa yo genyen. Dezyèmman, yo di li te travay pou Rony Colin nan radyo Zenith, e Rony, radyo Zenith ak Rony Colin se te moun ki t ap ankouraje moun rayi moun ak vyolans kont prezidan Jovenel Moïse. Mwen konprann enkyetid sa a. Men kite sa, kite m fè sa klè. Ou asosye Wendy Phel a Rony Colin. Èske aksyon Rony Colin se aksyon Wendy Phel? Èske aksyon Rony Colin, Wendy Phel di ak bouch li ke l sipòte sa Rony Colin ap fè, swa bon oubyen oswa pa bon? Se la ou kapab asosye Wendy Phel avèk sa Rony Colin fè, avèk sa Radyo Zenith te konn fè. Tout moun te okouran. Men w pa ka paske l gen yon relasyon avèk Rony Colin, epi ou otomatikman asosye l avèk sa Rony Colin fè, san li menm li pa bay apwobasyon l avèk sa Rony Colin fè. Wendy Phel responsab pou chwa pa l, Rony Colin responsab pou chwa pa l. Se bon dwa, e pa vre? Ou di Wendy Phel awogan. Èske w konfonn awogans ak konpetans? Lè l ap fè analiz ki diferan de sa ou menm ou kwè, e fason pou mete l atè, ou di ke l awogan. E pa bliye nan ki sikonstans Wendy Phel rive nan peyi kote l ye a. Se pa li menm ki te chwazi al nan peyi a. Se touye yo te manke touye l, li oblije pati pou l t al pran swen medikal pou l sove lavi li. E lè l rive nan peyi etranje, Lafrans, li pa al fè vakabon, li ale lekòl, li aprann e kounye a l gen yon doktora. Fò nou bay sa valè. Fò nou respekte sa. Men, mezanmi, si n ap mande m pou m chwazi moun ki san peche, ki moun m ap jwenn nan peyi sa a ki san peche? Tankou Jezi ta di, moun ki san peche a, voye premye kout wòch la. Se sa k fè w ap fòme yon ekip kote ke nou youn ka ede lòt nan feblès nou. Nou gen domèn de fòs, nou gen domèn de kwasans, eskiz mwen, nou gen domèn de fòs. Donk, pa konsekan, fòk nou konplemante youn lòt pou nou, nan domèn de kwasans yo, pou nou aprann grandi. Yo ba nou opòtinite pou nou aprann pou nou grandi, e nan domèn de fòs yo, pou nou itilize yo. Ou pa ka neglije fòs Wendy Phel kòm yon sitwayen ki ale lekòl, ki etidye, ki konprann bagay yo. Ou gen dwa diferan, gen diferans ansanm avèk li nan fason l fè analiz li, men ou pa ka di se yon moun ki pa kalifye paske li konn Rony Colin. Paske Radyo Zenith, se Radyo Zenith ak Rony Colin responsab pou chwa yo, pou aksyon yo. Si Wendy Phel pa apwouve sa Rony Colin t ap fè avèk Radyo Zenith, ou pa ka mete responsablite a sou do Wendy Phel. Ou pa ka di se li koupab pa asosyasyon, jan nou renmen di an Ayiti, asosyasyon malfetè. Si li pa yon malfetè, li pa apwouve bagay move bagay k ap fèt yo, ou pa ka di sa. Donk se agiman sa a moun yo bay. E mwen konprann enkyetid la. Men tande byen sa m pral di nou. Tout moun merite jijman sou sa yo fè jodi a. Pa sou sa yo t ap fè yè, si yo aprann de sa yo t ap fè yè a, yo pote koreksyon, epi kounye la a yo vin chanje. Men moun Wendy Phel te ye an 2012, se pa moun sa l ye jodi a. Donk si l t ap viv dan le pase, li pa t ap janm gen doktora l. Donk ou pa ka ap analize lavi Wendy Phel baze sou relasyon l te gen avèk Rony Colin pandan ke si l t ap rete nan relasyon sa a, petèt li pa t ap janm sa l ye jodi a. Li grandi. Li grandi an konesans. Li pa moun ke l te ye pandan ke w ap sèvi avèk menm kritè nan sa l te ye yè pou pote yon analiz sou li menm jodi a. Donk, nan bagay sa, m ap diferan avèk nou kòm prezidan nou, si m ta prezidan. Donk, si Wendy Phel ka montre li chanje, e l montre ke li chanje, li ka sèvi ak konesans li kòm yon avoka pou defann dwa ak jistis. Donk, m panse ke li ka toujou gen plas li nan yon gouvèneman ki ap chèche verite, lajistis e fè respekte lalwa. Men si li rete nan atitid awogan, jan ou menm ou di a, jan w konprann awogans lan, e si li gen rapò ak sa k ap fèt ki mal ak divizyon, mwen pa ka di yon moun konsa ka nan gouvèneman m ap dirije si mwen ta prezidan. Paske gouvènman Doktè Lamour an dwe bati sou respè, konpetans, kapasite, jistis, lanmou pou peyi ak rekonsilyasyon. Alright? Donk, m pa t met Wendy Phel sou ekran an, non. Donk, sa se Wendy Phel. Yon fwa ankò, se yon rèv mwen gen, se pa moun mwen te pale ak yo, jan mwen di nou an, mwen nèk gen yon rèv epi m di bagay la, epi kounye a la mwen ap jwenn anpil reyaksyon nan men nou. M ap jwenn anpil reyaksyon nan men nou, oke? M ap jwenn anpil reyaksyon nan men nou. Ok? Nan, gen moun ki di tou, mwen pa dwe genyen yon moun tankou, ki moun ke yo di m pa dwe gen nan ekip la ankò? M gade m wè non. Yo di m pa dwe genyen yon moun tankou Michel Soukar nan ekip mwen an. Si m ta prezidan, m pa dwe gen yon moun tankou Michel Soukar nan gouvènman m nan. Gen moun ki di Michel Soukar te ofanse Desalin, papa nasyon an. M pa t tande deklarasyon an, m pa konnen kontèks ki te fè deklarasyon an, men m tande gen moun ki di li te di papa nasyon an mouri paske l t ap vòlè tè pèp la. Poutèt sa, se yon moun ki pa fyab. Mwen respekte opinyon sa yo, e si Michel Soukar, istoryen Michel Soukar ta di papa nasyon an te vòlè tè, li dwe peyi a yon eksplikasyon e li dwe montre prèv istorik ke sa l di a se yon reyalite. E si l pa ka pwouve li, li gen responsablite pou l mande nasyon an eskiz paske sa se yon ofans sakre kont yon papa nasyon. Donk, men, antanke istoryen, li ka pote analiz li, li ka fè erè tou. Nou tout ka aprann pale ak plis respè lè n ap pale de zansèt nou yo, ikonpri Michel Soukar. Si li kapab sèvi ak konesans li pou mete plis limyè sou verite listwa nou san denigre ewo yo, tande byen wi, si mwen ta ouvè pou travay ansanm avèk li nan yon gouvèneman si m te prezidan. Men si li kont ideyal Desalin nan, li p ap kapab rete nan ekip mwen si m te prezidan. Gon lòt moun ke yo di ke m pa dwe genyen nan ekip mwen, se Etzer Emile. Yo di m retire moun sa nan gouvènman w lan. Gen lòt ki di Etzer Emile, pou ki rezon yo bay, yo di sa, yo di Etzer Emile se yon moun ke yo di, san prèv, ki se konsiltan oligachi ayisyen k ap kraze peyi a. Yo di ke li se yon grenn jwè boujwa Ayiti k ap kraze peyi a, gran nèg Ayiti k ap kraze peyi a, e li te fè kòmantè ki pa onore Desalin. Mwen tande ak anpil atansyon pawòl sa yo, men lè m ap tande deklarasyon Etzer Emile te fè a nan tout totalite l, nan kontèks li, m pa wè l te li te dezonore Desalin. Okontrè, mwen wè l te sèvi ak yo kòm fondasyon ke nou menm nou ta dwe bati sou li pou nou rive pi lwen ke yo. Men mwen menm, mwen konnen, alò mwen m valorize moun, mwen konnen Etzer se yon ekonomis ki gen kapasite. E Ayiti bezwen tout lespri ki kapab sèvi nan limyè pou fè peyi sa a devlope. Si Etzer Emile pare pou l sèvi pèp la, m ap konnen. Si Etzer Emile pare pou l sèvi oligachi a, m ap konnen tou. Donk, m pral evalye moun sou travay li, konpetans li ak sa l ka fè, e pa sou sa yon moun konsidere kòm yon bagay ou sispèk ke w pa bay prèv pou li. Men nan yon gouvèneman ki gen lespri Desalin, nou p ap janm ka tolere okenn moun ki sèvi ak ekonomi pou peze pèp la pou fè l rete nan povrete. Paske m pral gouvène avèk lespri Desalin. Donk se 4 moun sa yo, baze sou opinyon sa yo ke yo mande m pou m retire nan gouvèneman an. Kisa sa vle di pou mwen? Kisa sa vle di konsènan prensip pou desizyon? Gen moun ki di, Doktè Lamour, ou pral gouvène nan lespri Jean Jacques Dessalines. Ou pral gouvène nan lespri Jean Jacques Dessalines, right? Ou pral gouvène nan lespri Jean Jacques Dessalines. Ok? Si w pral gouvène nan lespri Jean Jacques Dessalines, ou pa ka gen moun ki kont Jean Jacques Dessalines nan ekip ou. Mwen dakò, lespri Dessalines se lanmou, jistis, liberasyon ak souverènte pou chak grenn nwa, patikilyèman Ayisyen. Donk tout moun ki rantre nan ekip mwen dwe respekte ewo nasyonal yo epi mete pèp la an premye. Men mwen pap janm mete yon moun sou kote nan ekip mwen baze sou rimè. Men m ap mete l baze sou sa l kapab kontribiye a peyi a, entegrite ak rezilta pou m chanje lavi tout moun ki nan peyi a. Men genyen moun tou, yo di w sa pa bon, men yo pa pwopoze w anyen, men gen kèk moun tou ki pwopoze kèk non. Gen moun ki pwopoze, chwazi pwofesè Lavoisier, men m pa, e pa yon moun mwen rekonèt, men moun ki rekonèt li a di se yon potansyèl. Donk si m te prezidan, m ap chita pale avèk moun yo. Yo konsidere l kòm yon bon sitwayen ki renmen peyi l. Men mwen m pa konnen li. M ap rapòte sa moun yo di. Donk, mwen ta renmen konnen tou, de la pa nou, èske yon moun tankou, yon moun tankou Stanley Lucas, si se pa yon moun ke m dwe genyen nan ekip mwen? M pa rekonèt Stanley Lucas an pèsòn, men m rekonèt konesans li. M tande l ap pale. M rekonèt eksperyans li. Li gen eksperyans konsènan politik peyi a e li gen eksperyans entènasyonal. Ou pa ka inyore kapasite yon moun, konpetans yon moun, jis paske ou gen yon opinyon ki diferan ansanm avèk li an tèm dideyoloji oubyen pozisyon politik li. Donk mwen ka evalye pèsonaj sa a sou pozisyon li konsènan transparans, inite nasyonal. Paske mwen menm m prepare yon vizyon 50 lane pou peyi a. Donk m t ap pataje vizyon 50 lane m gen pou peyi a a ekip mwen an. E tout moun ki adere yo ak vizyon sa a, yo t ap siyen yon kontra. E si yo pa respekte kontra a, yo pa lwayal. E si yo pa lwayal, yo merite pèn de mò. Ikonpri mwen menm. Fò nou fè moun respekte pawòl yo nan peyi sa a. Donk, yon moun tankou Michel Soukar, ah, eskiz mwa, Stanley Lucas, se yon sèvo, yon sèvo de konesans. M konn ap tande Stanley Lucas k ap pale, li konn dosye yo byen. Sèlman gen kèk bagay mwen pa dakò ansanm avèk li, paske gen kèk deklarasyon li konn ap fè, li pa bay prèv pou yo menm, men li di w tèl bagay, tèl bagay, men se yon gwo kominikatè. Se yon moun ki konn pale byen, se yon moun ki gen matyè, se yon moun ki gen konesans. Men fò nou respekte moun ki al lekòl, ki etidye, ki renmen peyi yo. E se yon moun la ki kanpe pou l defann jistis pou prezidan, dèfen prezidan Jovenel Moïse. Ki toujou ap pale de ekonomi peyi a pa ka nan men oligachi yo, ekonomi peyi a dwe nan men pèp la. Donk, si m ap, si m gon, kòm mwen fè yon videyo avan yè, m montre nou ke m gon plan ekonomik pou fè peyi a rich, m pataje avèk nou 15 politik ekonomik pou fè peyi a rich, al gade videyo sa a pou w kapab wè. Si m ta prezidan peyi Dayiti, m t ap fè Ayiti rich ankò. Gen moun ki di èske Ayiti te janm rich? Of course Ayiti te rich. Kòman fè gen anpil peyi ki soti an Ewòp pou te vin an Ayiti? Sa yo t ap vin fè la? Si yo t ap fè Ayiti a te pòv. Yo te vini pou yo te pran nou paske nou te rele la perle des Antilles, pou yo te vòlè richès nou yo. Donk nou ka fè peyi a rich ankò. Povrete se pa idantite nou. Men m kwè povrete se konsekans move chwa. Donk pou ekonomi an, mwen t ap ajoute moun ki sòti nan dyaspora ayisyen an, ki gen konesans nan finans ak teknoloji. Pou jistis, mwen t ap chèche jij onèt, avoka ki gen bon repitasyon, ak jèn pwofesyonèl ki pa pè di verite. E pou sekirite, mwen t ap chwazi ansyen ofisye ki gen disiplin, men ki kwè nan respekte dwa moun. Mwen gentan ba nou yon plan de sekirite, kòman m t ap reetabli, kòman m t ap retabli sekirite nan peyi a. Mwen m pa vin la pou m pale non, si m ta prezidan, men plan m genyen. Ou aksepte plan m yo, ou aksepte yo, ou pa aksepte yo, pwopoze yon lòt bagay. Men m gentan pataje avèk yon plan de sekirite kòman m te kapab fè sa. E nan liv ke mwen ekri, nan liv ke mwen ekri, I Dream of a Better Haiti, Je rêve d'une meilleure Haïti, une révolution pour le changement, mwen reve yon pi bon Ayiti, yon revolisyon pou chanjman. Mwen eksplike klèman politik mwen yo. E pa yon bagay ke m ap envante. Men al li liv mwen pou wè kòman m t ap dirije peyi a si m ta prezidan. Menm nan liv ke mwen ekri, li di, Je rêve. C'est un rêve. Je rêve d'une meilleure, je rêve d'une meilleure Haïti. Donk, m gen tout politik mwen yo. Hein? Prèske 200 konbyen paj. M gen tout politik mwen yo. Hein? 250 konbyen paj? 40 konbyen paj? M gen tout politik mwen yo. Yo klè, ou li yo, ou dakò avèk yo, di si misye ta prezidan, li ta fè yon bon prezidan. E si m, sa m di yo e pa yo m fè, pèn de mò a t ap kondane m, lalwa t ap kondane m. E pa yon kesyon depi moun nan poko gen pouvwa men sa l ap di, men se pou yon moun, lè l o pouvwa, lè l deyò pouvwa li di yon bagay, epi lè l anndan pouvwa li pa fè l, fòk gen lwa k pini moun sa a. Mwen sa fè si m ta prezidan, fò m ta retounen avèk pèn de mò. Okenn moun nan kominote, okenn moun nan kominote a pa ka di m pa gen dwa mete lwa sa nan peyi m. Fòk gon bagay yon moun pè pou l pa vòlè. Fòk gon bagay yon moun pè pou l pa fè sa ki mal. Fòk gen pèn de mò pou moun ki nan gang, gang ki nan anwo, gang ki nan mitan, gang ki anba. Pou si yon moun ta vle rantre nan gang, pou l konnen gon pèn de mò k ap tann li. Fò nou fè yon, fò omwen peyi a mande sa. Pase nou pa ka kite gang kenbe yon peyi konsa. Nou pa ka kite gang kenbe yon peyi konsa. An konklizyon, mwen p ap konstwi oswa fòme yon gouvèneman sou rimè, men sou karaktè, konpetans ak konsyans. Ou tande 3 lèt K yo, karaktè, konpetans ak konsyans. Mwen kwè Ayiti bezwen tout pitit li. Men se pitit li, pitit li yo ki pa ki p ap rantre nan gouvènman m nan pou sèvi tèt yo, men pou sèvi pèp la. Mwen kwè Ayiti bezwen tout pitit li yo ki kwè nan jistis, lanmou, lwayote, entegrite ak sèvi pèp la. Mwen se Doktè Frantz Lamour epi mwen kwè nan yon Ayiti ki dirije ak verite, diyite ak vizyon. Nan jou k pral vin la yo, m pral repataje ankò avèk ou vizyon mwen genyen pou 50 lane pou peyi a. M se yon lidè vizyonè. Abòne, pataje videyo sa, epi ekri anba mwen kwè nan lidè ki gen vizyon. Mwen kwè nan lidè ki gen karaktè. Mwen kwè nan lidè ki respekte zansèt nou yo, ki ap travay pou devlopman peyi l. A la pwochèn, merci beaucoup.